Medam ti mesye, zanmi entènot, chè konpatriyòt, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Kisa bagay la ye? Move nouvèl pou nèg EP a. Kote ke chèf gang 400 Mawozo a ki se Lanmò 100 jou ki. Kote ke gwo rimè ap kouri fè konnen ke se Lanmò 100 jou ki te kidnape nèg EP a. Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon. Nou pral fè w viv videyo a. Gen imaj ou pap ka wè sou YouTube la. Moute sou Telegram pou ka wè plis imaj e plis videyo. Byen rapid san nou pap kanpe, toujou menm aktyalite a. Ann fè yon kout pat sou Ti Rivyè Latibonit. Medam, ti mesye, zanmi entènot, bòn nouvèl pou moun Ti Rivyè Latibonit. Kisa bagay la ye, tout detay, tout enfòmasyon, sak sanble rasanble. Vin tande detay, vin tande enfòmasyon, e nou pral derape ak tout peyi a, san ke n pap mete, san nou pap rete. Toujou sou menm aktyalite a, gen moun kap mande m èske operasyon an kanpe. Rete la nap tounen sou dosye sa. Byen rapid san nou pap kanpe, 6 bandi tonbe, lapolis pran 4 tou vivan. Kisa bagay la ye? Nan afwontman lapolis ak bandi, ke lapolis kanpe an mèt batay. Tout enfòmasyon nou dwe konnen. Chèf kowalisyon an voye yon gwo mesaj bay tout bandi savyen yo. Kisa bagay la ye? E nan jou kap vini yo pral gen yon gwo afwontman kowalisyon ak bandi savyen. Sitiyasyon an toujou konplike pou nèg savyen yo. Se tout pwen sa nou pral touche ansanm ak tout peyi a. San nou pap mete, san nou pap rete. Nou derape ak tout peyi a. Alèt tout kote, tout moun nèt, an jeneral mete n sou men n, mete n sou brezeng nou. Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon e m pral fè w tranble pou gwòsè enfòmasyon sa. Kisa bagay la ye? Jodi vandredi 21 fevriye 2025, lapolis pran plizyè bandi e nou pral ba w enfòmasyon. Sa k sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Enfòmasyon! Pou moun ki te poze m kesyon èske operasyon an kanpe o nivo de Ti Rivyè Latibonit e non, operasyon an pa kanpe. Jiskaprezan, lapolis ap fè pye sòl. E lapolis ki nan depatman Ti Rivyè Latibonit, li lè pou bagay sa a fini. E m ap mande, bri, ITAG, SWAT, Kenya, lame Dayiti, mesye fòk nou retire Latibonit nan sa l ye a la. Jan ke ti pèp la ap soufri a la e li lè li tan. Fòk Latibonit libere. Fòk nou chonje, m te di n, bandi yo pral atake tout katye an jeneral nèt. Mete n sou men n epi mete n sou brezeng nou. O nivo de Ti Rivyè Latibonit, divès lòt zòn, e mezanmi mete n sou men n, mete n sou brezeng nou. Paske genyen anviwon de 20 bandi ki vle mawon pou gwòsè e mesaj chèf kowalisyon an te voye pou nèg yo. Rete la mwen pral esplike w A plis B ki plan KPT a genyen pou moun o nivo de Ti Rivyè Latibonit. E m pral ba w plan an. Men ki plan nèg yo genyen pou moun o nivo de Ti Rivyè Latibonit. Daprè enfòmasyon ki arive jwenn mwen la a, KPT a pap rezoud okenn pwoblèm ensekirite o nivo de Ti Rivyè Latibonit. Sa se klè zanmi entènot. Ebyen mwen te di n pral gen kouri, ebyen se kounya k gen kouri o nivo de Ti Rivyè Latibonit. M ap mande pou n veye anwo pou n veye anba paske gen nan yo ki kòmanse mawon e kite sa vyen la. Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon e m pral fè w tranble pou gwòsè enfòmasyon sa. Kisa bagay la ye? Fòk Latibonit libere. E ou menm k ap gad videyo sa bat yon bravo pou tèt ou paske Latibonit pral libere. E nou gen jounalis nou, prezantatè nou pou plis enfòmasyon, ann tande mesye sa yo ansanm. M ap mande pou abòne, pataje, like, lè ke ou abòne ou pataje, like, ou met lajwa nan kè m. Nou se Antèn Zen Nouvèl. E pandan jounen an tou, te gen anpil kout zam otomatik ki t ap tire nan zòn Lali, Boudon, e nan maten jedi 20 fevriye 2025 la. Ebyen, se rezon sa a ki te pèmèt ansanm detonasyon yo, se yon ansanm enkoni ki pratikman t ap eseye donk tante pou pran e se yon moun ki kontinye ap kouri kite demè pèsonèl yo pou y al viv de sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil pandan fòs lòd yo parèt enpwisan fas avèk sitiyasyon ki egziste nan zòn sila. Sa gen kèk minit depi moun k ap viv nan santre vil Petite Rivière de l'Artibonite t ap enfòme nou san rete sou tir ke yo t ap tande de kout zam otomatik ki t ap fèt nan limit swa Lika ak Lavèdi. E enfòmasyon ki rive jwenn nou, se ta lapolis ki t ap echanje kout zam avèk teworis kriminèl e Gran Grif ak Palmis yo, sandout ki ap tante pou yo wè si yo kab rantre nan nivo santre vil Petite Rivière de l'Artibonite. Men lapolis kanpe sou 2 pye militè yo pou omwen fè fas avèk kriminèl sila. Avèk divès polisye ki nan kad operasyon nan depatman Latibonit ke nou pale. Yo moutre nivo enkyetid ak mank de konfyans ki pataje bò kote ofisye kenyan yo ki prezan nan depatman Latibonit, selon sa yo pataje ak nou. Yo fè kwè depi aprè 28 desanm ki sot pase a, lè blende MRAP, modèl MRAP ke MSS, Misyon Miltinasyonal la, itilize ki anba men mesye kenyan yo, e te pase anba flanm dife aprè l te fin tonbe nan pyèj. Depi lò sa, ofisye kenyan yo pratikman ap fè retrè nan kad operasyon ki ta dwe fèt pou demantle gang Gran Grif la nan Savyen, e se sa ki pèmèt anpil lantè nan kad operasyon ki ap mennen la a. Se pou sa, ansanm polisye sa yo ki pale dan lanonima, ki pa vle vwa yo anrejistre non plis, ki di ke direksyon jeneral lapolis ak DCPA e direksyon depatmantal polis lan bezwen pran responsablite yo nan ogmante efektif polisye ayisyen yo sitou nan inite delit, SWAT e BOIT, BLTS avèk bri ki nan espas lan, menm jan avèk mesye Itag yo, konsa y ap ka bay rezilta ke moun Latibonit ap ret tann nan maryaj polis popilasyon. Toutfwa, se ofisye kenyan yo ke yo mete disponib nan sa ki gen pou wè avèk ranfò ak yo, yo menm, yo pa vreman gen konfyans nan travay sila. Yo rive konprann ke sitiyasyon ka parèt trè difisil, se pou sa ke yo menm yo mande avèk popilasyon ki nan depatman Latibonit yo a pran responsablite yo. N ap raple se ansanm polisye ke nou echanje avèk yo ki pa vle vwa yo anrejistre, ki pale dan lanonima, koz yo estime ke nou menm nan pozisyon ke n ap pran nan kad travay la, li konsène yo tou paske yo menm yo pa epanye nan kad batay ki ap fèt pou derasinen ensekirite ki blayi anndan peyi a. Zanmi oditè ak zanmi entènot, on lòt fwa ke zanmi ki ap tande la ki nan depatman Latibonit pran responsablite yo nan pale avèk otorite ki nan depatman an ki responsab lapolis e ki se responsab minisipal ki pratikman nan delegasyon yo pou omwen otorite lokal yo a pran dè dispozitif nesesè nan egzije otorite leta santral a bay efektif e selon avanse ke yo fè tou, malgre gen 14 blende ki prezan nan nivo depatman Latibonit, se pa tout blende yo ki a la dispozisyon polis nasyonal la, majorite nan materyèl sa yo se a la dispozisyon misyon an ke yo ye, tankou jan anpil moun konprann li, e misyon an pa gen twòp enterè a rezoud pwoblèm ensekirite ki genyen andedan peyi a, se sa k fè anpil moun avan ke yo rive donk gade sitiyasyon ki egziste nan nivo depatman Latibonit la, yo bezwen omwen chèche lè detay k ap pèmèt ke yo pi byen abòde kesyon an, paske bagay la pa senp tankou jan anpil nan nou kapab konprann li. N ap kontinye nan enfòmasyon yo nan nivo kapital peyi a, gwo van panik ki t ap soufle sou plizyè katye nan Pòtoprens, kote plizyè dizèn sitwayen te foule beton an jounen jedi 20 fevriye 2025 lan pou mande Leta pou ba yo sekirite. Manifestan yo ki te sòti nan divès katye tankou Solino, Kafou Fèy ak zòn Dèlma yo, ki egzije otorite yo pou yo rezoud pwoblèm ensekirite a, paske sitwayen k ap viv nan kan yo e vle retounen lakay yo. E sou Lali ak Boudon, pase kriswa, sitiyasyon an te magonmen nan kapital la kote manifestan yo te mete barikad nan lari epi yo t ap boule kawotchou, lanse anpil kout wòch, kraze boutèy nan lari a. Yon lòt bò, depi mèkredi swa, gwo kout zam t ap chante nan Kafou Fèy ki pèmèt anpil moun ap kontinye kouri pou evakye espas yo pou yo pa viktim anba kout zam zèfeyis teworis kriminèl Viv Ansanm yo ki ap mete rejyon metwopolitèn nan tèt anba nan egzaksyon ke y ap fè sou popilasyon. Kèk sitwayen ki te oblije kite kay yo yon lòt fwa ankò nan katye sila yo ki sibi plizyè fwa atak ak gang yo, lòt katye ki nan anviwon yo sou tansyon e yo mete sou pye brigad pou eseye wè ki yo kapab pwoteje katye pa yo. Nan zòn Fò Nasyonal, anpil kout zam te chante tou pandan jounen an e ayè mèkredi ki sot pase a, ebyen genyen yon polisye BLTS ki rele Philippe Laguerre ki rive pèdi lavi l e yon manm nan otodefans tankou jan Nasyonzini te kalifye ansanm jenn gason, jenn fanm ki pran zam andedan peyi a pou defann zòn yo rive pèdi lavi yo e divès lòt ki soti blese nan atak gang teworis Viv Ansanm yo ap eseye fè pou wè si yo ka pran plis espas atravè peyi a. Se yon sitiyasyon ki parèt trè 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 difisil e menm mangonmen pou sila yo k ap viv andedan peyi Dayiti prèske chak jou se kouri e se perèz total. Biwo afè entènasyonal e estipefyan yo antann pou yo kapab enfòme gran piblik la an jeneral e ki gen sig li ki se INL. Yo remèt 20 blende avèk Polis Nasyonal Dayiti e fòs miltinasyonal la. E blende sa yo se blende e transpò de twoup ki ap pèmèt 1000 manm e pèsonèl MSS lan pou yo kapab amelyore sekirite andedan peyi a. Se te 10 fevriye ki sot pase a INL ofri Polis Nasyonal la bò kote pa l yon lo materyèl, pami yo genyen 2 kamyon delodè ak 2 relodè ak yon. Boy, e li te fè PNH a kado e swa 600 fizi daso pou yo kapab kontinye nan operasyon ke y ap mennen pou trake bandi san fwa ni lwa ki nan mitan e rejyon metwopolitèn nan ak tout peyi an jeneral k ap konnen de sitiyasyon ekstrèmeman difisil depi yon bon bout tan ke lapolis jiskaprezan poko ka pran kontwòl la akòz e batay ki genyen e ant otorite yo ki fè pati Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, ke l te minis jistis, ke l te minis enteryè ak kolektivite teritoryal, ke l te premye minis ki ap jere e kòm prezidan, kòm premye pèsonalite nan CSPN nan e premye dè polisye, ebyen e vyolon yo pa akòde ant li menm e DG Polis Nasyonal la e vyolon ant DG Polis Nasyonal la pa akòde ant direktè santral polis administratif lan, Alain Auguste, ki pèmèt jiskaprezan se popilasyon ki kontinye ap pèdi lavi yo nan divès espas. Daprè sa plizyè temwen ak pwòch viktim yo rapòte, gang Vitelòm nan masakre plis pase yon ventèn moun nan zòn Pènye, dimanch ki te 16 fevriye 2025 lan. Gang kraze baryè fè masak sila presizeman nan zòn Chato Blon, tou prè akademi polis lan. Vitelòm te pase lòd pou touye moun sa yo nan zòn nan aprè lanmò youn nan konpayèl li yo. Li akize moun nan katye sila kòmkwa yo ta bay lapolis enfòmasyon sou yo. Pami moun yo idantifye ki pase anba men bandi yo, gen yon pwofesè espanyòl advantis ki rele Habacuc Jean Baptiste. Habacuc tonbe ak kout zam e selon sa yo fè kwè, genyen Faniol Jean Baptiste, Desamour, gang kraze baryè e touye tou, genyen Jerry Lafaille ak Edwige Pierre Louis, e se avèk yo 4 ki t ap viv nan menm kay. Nou se Antèn Nouvèl.